ansanm. Pa gen tankou Bondye. Èske se pa pi bèl? Li soti pi bèl nan bouch nou. Pa gen tankou Bondye. Frè m ak sè m yo, ann nou fèmen je nou pou kèlke mo de priyè. Senyè, beni pawòl ou a maten an. Kite l touche nanm nou. Kite l beni kè nou jodi a. Nou renmen pawòl ou, paske pawòl ou se lavi pou nou. Pawòl ou sifi pou chanje nanm nou, chanje kè nou. Mèsi paske ou ban nou pawòl ou. Kite l fè travay ki nesesè nan nou jodi a. Ede nou konprann pawòl ou. Pa kite nou kite tanp la san nou pa konprann pawòl ou e san nou pa konnen pawòl ou. Mèsi anpil pou pawòl ou maten an. Konsa n a ba w glwa, n a remèsye w, nou priye w nan non Jezi, Sovè nou, k ap reye pou tout tan e pou tout letènite. Amèn pi fò. Amèn. Ok. Pasaj nou te li maten an, se Sòm 86, le verset 8. Pa gen tankou Bondye. Frè m ak sè m yo, nou rive di pa gen tankou Bondye. Se apati de tou sa nou wè de Bondye. Se tou sa nou konprann de Bondye. Apati de tou sa Bondye fè. Sa pouse nou di maten an, tankou le salmis, pa gen tankou Bondye. Si te gen tankou Bondye, m pa t ap la. M pa t ap la maten an. Men se paske pa gen tankou Bondye ki fè m la. M sonje yon eksperyans mwen te gen avèk doktè m yo. Yo te di m, sitou yon espesyalis. Konnen yon espesyalis, li gen plis konesans, plis eksperyans pase yon senp medsen. M sonje lè m kouche nan lopital Miami, epi espesyalis la vin vizite m, li vin fè, kòman di sa, li vin fè yon check-up sou mwen, vin wè kòman tout bagay ye. Epi, pandan mwen menm m wè misye, kè m kontan paske yo di m se yon nèg ki gen espesyalite nan maladi enfektyez, paske tout selil mwen te gate. Paske pwodui bal la te gate tout selil mwen. Ou konnen si selil ou pa bon, ou pa ka viv. M sonje yo montre m li sou ekran, mwen wè tout anndan vant mwen, se tankou se yon bokit dlo epi w vide yon bokit fab ladan l. Se konsa m wè anndan vant mwen ap bouyi avèk kim, tankou se yon bokit dlo w vide fab, yon bokit fab sou li. Enben, lè yo fin fè eksperyans sa, yo di, bon, y ap voye yon nèg wè m, yon espesyalis wè ki jan m ye. Epi pandan misye vini, mwen di, men, mwen di espesyalis la, mwen salye li, epi m di l konsa, kilè trip mwen ap antre? Èske w tande kesyon an? Paske yo di m se yon bon espesyalis li ye. Se nòmal pou m pa ta mande yon medsen, men li m mande l kilè trip mwen ap antre. Kisa l reponn mwen? Li di, ou pa menm konn si w ap viv pou w ap mande m kilè trip ap antre. Kè m kase. Paske se espwa nonm sa m te genyen. Men kounye a li di m pa menm konnen si m ap viv, vwa ke si, vwa ke se trip k ap antre. Epi lè misye fin di m sa, l ale. Dan la sware, epi m kouche. Pandan m kouche, epi m fè yon pale avèk Senyè. M di, Senyè, gade m te gen espwa nonm nan. Olye ban m kè kontan, se tristès. M di, Senyè, m fè erè, eskize m, padone m. Paske se pa misye m ta dwe mande si trip m ap antre. Men se ou, kòm Letènèl dèzame, ki pa gen tankou w. Se ou m ta dwe mande. Epi m di, Senyè, lavi m pa depann de espesyalis. Lavi m pa depann de mwen. Lavi m pa depann de doktè. Men lavi m depann de ou. Kisa w di, Senyè? Epi somèy pran m. Somèy al avè m. Epi, pandan m nan somèy, Seyè lage m nan yon pwofon vizyon. E nan ki vizyon m tonbe? Se ke m wè se Doktè Jezi ki parèt sou mwen avèk blouz li, avèk valiz li nan men. Epi, li chita bò kabann nan. Zanmi, depi w malad, depi w wè Doktè Jezi vin chita bò kabann ou, nanpwen lanmò ankò. Depi w wè doktè sa vin chita bò kabann ou, pa gen lanmò ankò. Yo mèt kraze sèkèy la. Pa gen lanmò ankò. Doktè a chita, epi li di m avanse. Epi lè l fè m avanse, kisa l fè? M wè l foure men nan valiz la, li rale yon ti kouto, epi l pike vant mwen. Epi m santi yon men k ap fikse tout bagay anndan, tout trip, tout bagay ap fikse, byen fikse. Epi lè l fin fè tout bagay, li fon fason li pèse vant mwen, li koud vant mwen, epi l ale. Frè m ak sè m yo, an demen maten, ou konnen m pa t ka manje, m pa t ka anyen, menm santi m pa t ka santi manje. Sou, si moun yo byen avèk mwen, se ke yo pa pase ak manje nan sal la menm. Depi m santi manje, m pa santi m byen ditou. Tankou m ap dekonpoze. Epi lè jou, nèg ki pa t ka santi manje a, mande manje. M di m vle manje. Yo sezi, moun yo tande men pastè mande manje. Moun yo degaje yo gentan kouri pote manje paske lontan m pa janm manje. Se sèlman m ap bwè ti ji pòm, ti bagay, men m pa ka manje. Men m kòmanse manje an demen. Ou konn sa k pase? Mwen menm ki te la pou lanmò, Seyè a chanje dosye lanmò. Li mete dosye la. Yo retire m nan zòn kote moun yo ki te la pou lanmò, paske kounye a m ka manje, m ka bwè, epi yo santi m ap reprann fòs. Kounye a yo fè yon bann lòt istwa, m a gentan di w nan semèn nan. Men ou konn sa k pase? Se paske m te reyalize pa gen tankou Bondye. Frè m ak sè m yo, Bondye, ou pa ka konpare l avèk pèsòn. Ou pa ka konpare Bondye avèk yon nonm. Ou pa ka konpare Bondye avèk yon medsen. Ou pa ka konpare Bondye avèk yon espesyalis. Paske pa gen tankou Bondye. Repete sa avè m souple. Pa gen tankou Bondye. Pa gen tankou l. M pa gen anpil tan maten an paske nou pral fè lasentsèn e m bezwen aswè m pa ka kenbe w twò long. Si m te gen tan, m t ap montre w 10 rezon ki fè pa gen tankou Bondye. 10 rezon ki t ap mande 10 dimanch. M t ap bay yon rezon chak dimanch. Men m pa kapab fè l kounye a. 10 rezon ki fè pa gen tankou Bondye. 10 rezon ki fè Bondye nou an est incomparable. La première raison ki pwouve ke Bondye li enkonparab, pa gen tankou l, se paske Bondye pa bay viktwa tankou lòt moun bay viktwa. Sa se premyè rezon. Note sa. Bondye pa bay viktwa tankou lòt moun bay viktwa. Èske gen tankou l? Pa gen tankou l. Paske Bondye pa bay viktwa tankou lòt moun bay viktwa. Nou tande yon bann gran mesye lontan, gran jeneral Napoléon, gran sesi, gran sela, ki bay viktwa, yo menm yo bay viktwa avèk lèzam. Yo bay viktwa avèk gwo minisyon. Yo bay viktwa avèk gwo lame. Men Bondye li menm, li pa bay viktwa tankou tout moun. Kite m montre w jan l bay viktwa. Èske w tande pale de yon wa yo te rele Jozafa? Konbyen moun ki tande wa sa? Pale de wa sa. Moun ki tande pale de wa sa, leve men. Bondye bay Jozafa ak Bondye bay Jozafa, Jozafa viktwa ak louwanj. Èske Bondye tankou lòt yo? Lòt mesye yo bay viktwa avèk lèzam, Bondye bay viktwa avèk louwanj. Se pou sa, kretyen, toutan w ka ba Bondye louwanj, bay louwanj. Èske w tande maten an? Toutan w ka ba Bondye louwanj, bay louwanj. Si w al yon kote, paske kèkfwa nou vizite anpil legliz, nou konn sa. Men si w rive yon kote yo di w pa ba Bondye louwanj, pa rete la. Pa rete la. Paske Bondye renmen louwanj. lwanj. Kite m di w sa Bondye fè. Lè Bondye tande lwanj, bon gen twa reyaksyon l poze. Tande byen maten an. Gen twa reyaksyon Bondye poze lè l tande lwanj. Lè l tande lwanj, sitou lwanj pèp li, li rale chèz li, li chita. Ooh, èske w la maten an? Lè Bondye tande lwanj, premye bagay li fè, li rale chèz li, li chita. Paske le Seigneur siège au milieu des louanges de son peuple. Li rale chèz li, li chita. Dezyèm bagay Bondye fè, lè l tande lwanj, se trè enpòtan wi. Trè enpòtan wi sa m ap di w la. Bondye renmen louwanj wi. Lè l tande louwanj, dezyèm reyaksyon l fè, li mache nan mitan pèp li. Dezyèm bagay li fè, li mache nan mitan pèp li. E twazyèm reyaksyon Bondye fè, lè l tande louwanj, li bay pèp li viktwa. Li bay pèp li viktwa. Mezanmi, si w te chich pou louwanj Bondye, souple, ba Bondye louwanj. Si w pa te vle ba Bondye louwanj, ba l louwanj. Poukisa? Li fè twa reyaksyon lè l tande louwanj. Premye sa l fè, li rale chèz li, li chita pou l tande louwanj pèp li. Ooh, ala bèl bagay pou nou wè Bondye chita nan mitan nou, mezanmi. Si Bondye chita nan mitan nou, moun malad ap geri. Ou pa dakò? Moun ki gen pwoblèm, pwoblèm ap rezoud. Bondye pa ka chita nan mitan nou pou pwoblèm ap sere kou nou. Dezyèm reyaksyon l fè, li mache nan mitan nou. Ou pa ta kontan wè Bondye ap mache nan chak ban devan, nan chak ranje ban, chak ranje chèz, medam, nou kwè Bondye ap mache nan mitan nou, epi l ap, kote l pase, li fè yon ti poze men sou ou, li touche w, li gade w, li di, en, en, sa pa ap rete konsa, bagay yo gen pou chanje. E twazyèm bagay Bondye fè, li bay pèp li vi, lè l tande louwanj. Ou pa wè sa, se ak Jozafa m wè sa wi, frè m ak sè m yo. Bondye, alelouya, Bondye pral fè yon bagay ekstraòdinè lè l tande louwanj. Li pa tankou lòt yo. Twa pèp met ansanm, yo di yo pral goumen avèk ki moun? Avèk wa Jozafa. Yo mare yon konplo. Depi lontan nèg ap mare konplo, e pa jodi a non. E pa jodi a nèg ap aprann mare konplo. Nou menm pèp ayisyen nou fò nan mare konplo wi. Men lè nou konvèti nou vin chanje. Men anvan w konvèti, lè w mare konplo sou yon nèg, kote w mare konplo a, chyen pa chita non. Yo mare konplo pou ay goumen, e pa vre? Kont le rwa Jozafa. Lè Jozafa tande nouvèl la, kisa l fè? Se te ou, sa w ta fè? Jozafa konvoke pèp la. Se pa vre? Yo rantre nan yon chanm, y al lapriyè. Ki lapriyè Jozafa di fè? Li di, Senyè, Senyè, ou wè nou pa gen fòs. Nou pa ka goumen avèk tout moun sa yo. Gen batay ou gen, se pa batay ou ye. Èske legliz tande sa? Gen de kèk konba ou fè fas a yo, se pa konba ou yo ye. Si w pran yo pou ou, koze pa w sa. Jozafa di, Senyè, mwen pa ka goumen avèk tout moun sa yo. Mwen pa gen fòs pou goumen avèk tout moun sa yo. Men yon sèl bagay, nos yeux sont sur toi. Je m sou ou. Je m sou ou. Mezanmi, retire je w sou tèt ou. Retire je w sou fòs ou. Retire je w sou konesans ou pou mete je w sou Bondye Letènèl dèzame. Mwen pa konnen yon moun ki te mete je l sou Bondye ki echwe. Epi lè misye fin fè priyè, li konvoke tout moun nan lapriyè. Premye minis la, senatè la, depite la, tout moun la, y ap priye, y ap chèche fas Bondye. Se pa vre? E pa tankou nèg lakay depi yo al jwenn seksyon yo di yo Bondye pa pou yo. E pa vre? M sonje yon nèg, m t ale nan chèn Dèlmate, lè sa m te trè trè jèn, epi n ale nan chèn Dèlmate n al fè evanjelizasyon. Chèn Dèlmate se yon pakèt mòn ki nan zòn Akayè. Nou wè ki kote m ap di la? Gwo mòn lè w pral Pòtoprens, yon bann gwo mòn ou wè la. Agoch ou wè, agoch. Lè m rive la, epi mwen jwenn yon ajwen seksyon. Lè sa te ka ajwen seksyon. Kòman yo ba yo lòt non? Manm chanpèn. Yo ba yo tout kalite non. Soukèt lawouze. Epi lè misye, se ki chèf zòn nan? Se nou twa jèn gason ki t ale, epi n al pale avè l, nou fè konnen nou nan zòn nan. Se pa vre? Se ki chèf zòn nan? Epi lè nou di misye, anvan nou di misye nou nan zòn nan, nou di, bon, monchè, Jezi bon. Jezi tèlman bon, li voye n kote w pou fè w konnen, pou w aksepte l, paske l renmen w. Ou konn sa misye di? Li di, bagay sa yo w ap di la yo pa pou mwen. Nou di, kòman yo fè pa pou ou? Li di, mwen se m ki chèf nan zòn nan. Bagay sa yo mèt mache bay lòt moun yo li. Se parèy ba lòt moun nan katye a, men kanta mwen, mwen se chèf, bagay sa yo pa pou ou. Yon manm sou tèt la wouze wi. E poutan, au temps de Josaphat, les ministres sont là. E pa vre? Les sénateurs sont là, les députés sont là, yo tout la ap mete jenou atè, ap chèche favè Bondye. E le roi, le roi jenou, e sa nou bezwen lakay. Le roi jenou, l ap chèche favè Bondye. Epi lè misye fin fè sa, ou konn sa k pase? Te gon jenn gason nan asanble a yo te rele Jakazyèl. Sonje Jakazyèl? Epi Seyè revele l a ki moun? A ki moun Seyè a pale? A Jakazyèl. Bondye pale ak moun li vle. Ou dakò avèk mwen? Wa te la, Bondye pa pale avèk wa. Senatè yo te la, Bondye pa pale avèk senatè. Depite la, li pa pale ak depite. A ki moun li pale? Yon Jakazyèl, yo pa t menm konnen non l wi. Se kounye a yo rive konnen non misye yo rele Jakazyèl. Bondye pale avèk moun li vle. Èske legliz konprann pawòl Bondye? Sa vle di tout moun gen valè nan je bon. Nan legliz pa gen moun ki pa gen valè. Si w nan peche w pa gen valè. Men si w pa nan peche w ap sèvi Bondye w gen valè. Bondye ka chwazi w, Bondye ka pale avè w, Bondye ka revele a ou. E ki moun Bondye revele a li? A Jakazyèl. Kisa di Jakazyèl? Di Jakazyèl al di wa a, batay la pa pou li, men se pou Letènèl dèzame. Gade yon mesaj non. Gade yon mesaj non mezanmi. Kisa Bondye di? Batay la. Batay la. M renmen legliz la anpil. M wè nou konn lapawòl. Mwen se legliz konsa m renmen preche ladan. M pa renmen legliz kote moun yo pa konn lapawòl. Nou konn lapawòl. An nou di beni swa Letènèl. Men sa, men sa k pase. Ou tande? Ou tande? Senyè di, di misye. Batay la pa pou li, men se pou Letènèl dèzame. Frè m ak sè m yo, depi Senyè a pran batay ou, pa gen yon pral fè ankò. Pa kase tèt ou, pa bat tèt ou. Batay la se nan men Bondye li ye. Batay pèsekisyon an pa nan men w, se nan men Bondye li ye. Èske w tande? Ou tande? M t ap koute sè m avèk anpil atansyon. Anpil nan nou pran imilyasyon, se vre. Men lage batay la nan men Bondye. Bondye konn leve moun yo jete byen ba. E pa vre, e pa vre, e pa vre. Bondye konn leve moun yo jete byen ba. Se sa Bondye konn fè wi. Ann di se nan fatra. A vre? Se pa vre? Ann di se nan labou, nan fatra, Senyè pran m. Epi lè Senyè pran w, li leve. Ou pa konn yon jou Bondye ka leve w. Si l te leve Jakazyè li pa ka leve w tou. Senyè di m pran batay la. Epi Senyè kontinye pale, li di, al di wa tou. Li pa gen anyen li pa fè nan batay la. Se pa vre? Paske depi Bondye pran batay ou, sa ou pap fè tou? Ou pa bezwen tire manchèt. Ou pa bezwen tire wòch. Ou pa bezwen tire fizi. Bondye di m pran batay la. E kòman Bondye pral bay pèp li viktwa? Tande wi, Senyè a di, Jakazyèl di wa a, jou batay la, l ap mete yon koral devan. Kwè nou la avè m? Kisa se sa Senyè a di? Jou batay la wi. Kisa l ap fè? Mete yon batay, mete yon koral devan. Koral. Si kounye a ta gon lagè la epi kounye a pastè Cher-Aimé ta mete nou devan sa nap fè? Kisa n ap fè? N ap prale? Gen moun ki di m wi. Gen moun k ap gade m toujou poko vle di m wi. Se yon kò w dwe mete devan pou w al goumen. Senyè di mete yon kò a devan. Dezyèm bagay pou fè, pran mesye twonpetis yo. Nèg mizisyen yo, si gen batay n ap prale. Mete konpetisyon devan. Epi, tout pèp la mache dèyè koral la avèk twonpetis yo. Mesye twonpetis yo pral sonnen twonpèt. Koral la pral chante louwanj pou Bondye. Twazyèmman, tout pèp la pral pouse kri de viktwa, ap di, Beni swa Letènèl! Epi, jou batay la rive vre, Jozafa obeyi alalèt. Ki sa l fè? Li chwazi yon koral. Erezman, koral sa a, li te kontan pou l ale. Koral la pran devan. Ak ki moun y ap al rankontre? Lènmi y ap al goumen, goumen, y ap al goumen. San zam wi. Yo pa gen kouto non. Yo pa gen baton non. Yo pa gen wòch non. Senyè a di, devan. Se sa wa a fè. Pran twonpetis yo. Epi lè lènmi an, mesye, wa Jozafa wè pwent tèt lènmi an ap vini, byen ame, epi koral la kòmanse chante. Koral la kòmanse chante. Twonpetis yo ap jwe twonpèt. Pèp la ap rele kisa? Viktwa e beni swa Letènèl. Viktwa a notre Dieu. Beni swa Letènèl. Se sa pèp la ap di. Epi pandan Papa Bondye tande louwanj nan syèl la, kisa l fè? Kisa l fè? M ba w twa reyaksyon Bondye fè. Alelouya! Di alelouya! Bondye mache nan mitan pèp li. Bondye chita nan mitan pèp li. E twazyèmman, Bondye bay pèp li viktwa. Lè pèp la gade, sa yo wè? Pandan y ap chante, yo wè mesye lènmi yo, youn kòmanse koupe tèt lòt. Sa w wè? Se te ou, sa w ta fè? Si se te ou, w ap goumen avèk yon nèg, nèg la vin goumen avè w, epi ou wè chante chante w ap chante, epi ou wè pandan w ap chante, ou wè olye se yo ki vin tiye w, se yo youn k ap tiye lòt, sa w ta fè? A, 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 a. M t ap fè louwanj pi rèd! Paske plis w ap fè louwanj pou Bondye, se plis Bondye ap manifeste sa glwa e kraze lènmi ba pèp li viktwa. Bondye pa tankou lòt yo. Paske lòt yo bay viktwa avèk lèzam, Bondye bay viktwa avèk louwanj. Èske Bondye tankou lòt yo? Bondye pa tankou lòt yo. An nou gade, an nou gade, di mwen si m ap pran youn ankò. Alelouya. Bondye pa tankou lòt yo. Paske Bondye pa chwazi tankou lòm chwazi. Se pa vre? Èske Bondye tankou lòt yo? Kòman lòm chwazi? Kòman lòm chwazi? M pa bezwen nou konn lapawòl. Lòm chwazi selon aparans. Men Dye, selon moun pa, mèsi pastè. Sou moun pa. Se konsa, si se lòm ki t ap chwazi nou, se nou ki ta chita la maten an. Se yon bann milyonè ki t ap chita la wi. Se gwo milyonè ki t ap chita la wi. Se milyonè ki t ap gen mikwo a la wi. Se milyonè ki t ap chita sou platfòm nan la wi. Men glwa a Dye, Bondye pa chwazi nou pou sa nou ye, men chwazi nou pou sa l pral fè avèk ou. Kite m reprann sa ankò. Sanble nou pa konprann sa. Bondye pa chwazi nou pou sa nou ye. E ou dakò avèk mwen legliz? Poukisa l chwazi nou? Se pou sa l pral fè avèk nou. Ou pa dakò? Se ti David yo ta mete wa an Izrayèl. Nèg raje wi. Lakay lè yo joure w nèg raje, se pi move meprize yo t ap meprize w dakò wi. Nèg lakay gen ti mwayen yo rele w nèg andeyò. E pa vre? Nèg lakay gen ti mwayen yo rele w nèg mòn. Yo rele w ti peyi, peyizan. Ou pa konnen lontan, lontan, m pa konn ki prezidan ki chanje bagay sa. Lontan, Batistè nèg ki fèt andeyò. Li diferan de batistè nèg ki fèt lavil wi. Se manti m fè? Manti m fè? Al gade batistè w pou w wè si w te fèt on ti jan pi lontan. Gade pou w wè sa k ladan. Si w te fèt andeyò sa yo mete? Peyizan. Ou fèt nan mòn yo mete peyizan. Se pa vre? Men, si w fèt lavil yo rele w sitwayen sitaden, sitwayen sitaden. Men w fèt andeyò yo rele w peyi. Kote nou ta pase pou nou ta moun? Yo konn fè plan pou nèg andeyò? Ou janm konnen yo fè lakay yo fè plan pou nèg andeyò? Lè nèg lavil gen kouran, nèg andeyò jwenn sa? Lè nèg lakay ap bwè dlo cho, lè nèg lakay ap lavil ap bwè dlo glase, nèg andeyò, ki dlo w bwè? Wouh! Ala istwa! Gen kote w soti, gen kote w soti, si se pou la ou pa t ap janm anyen non. Gen kote w soti, non kote w soti a pa nan kat jewografik non mezanmi. Gen zòn ou soti, non kote w soti a, non kote w soti a pa ekri sou kat jewografik peyi Dayiti. Bon se ou ta chonje. Se w ki ta bwè dlo glase. Gen moun jis yo mouri yo pa janm goute dlo glase. Se istwa m ap bay ou, laverite. Gen nèg jis yo mouri yo pa janm goute dlo glase non. Gen nèg jis yo mouri yo pa janm wè limyè elektrik non. Poukisa? Se andeyò yo soti. Se nèg andeyò yo ye. Se nèg nan mòn yo ye. Men glwa a Dye, Bondye pa chwazi w pou sa w ye, men chwazi w pou sa l pral fè. Bondye pa tankou lòt yo. Lòt yo chwazi nèg dapre konesans yo, dapre sa yo konnen, dapre kote yo soti, dapre sa yo ka fè. Men glwa a Dye, Bondye pa chwazi nou pou sa nou ye, pou sa nou konnen, men pou sa l pral fè avèk nou. Men poukisa m di maten Bondye pa tankou lòt yo? Leve men w di Bondye pa tankou lòt yo. Sonje Jèfte? Sonje Jèfte? Poukisa yo jete Jèfte, yo rejte Jèfte? Ou konnen istwa sa? Paske misye se pitit yon fi deyò, anpi pa menm yon bon fi deyò non, yon fi jenès. Yon fi movèz vi. Epi lòt timoun yo ki fèt nan maryaj la, kisa yo fè? Yo voye je, jete yo di, a ou monchè, ou mèt pati, paske ou se pitit fi je, jenès, ou pa ka anyen, ou pap janm anyen. E kisa Bondye fè? Bondye ranmase Jefte. Bondye mete l sou tèt yo. Bondye mete yo chèf yo. Bondye mete l pou dirije yo. Paske Bondye pa chwazi w pou sa w ye, men chwazi w pou sa l pral fè. Nou konn istwa Joseph. Mèsi. Joseph pa gen tan pou sa. Nou konn labib. Depi m fin di sa nou wè kote m ye. Apre, Bondye pa chwazi w pou sa. Ti David, Jefte, anpil lòt ankò. Bondye chwazi vye Pyè mezanmi. Ou konn istwa Pyè? Nou konn istwa Pyè? Pechè pwason. Lakay yo ba pechè pwason valè? Nou konn istwa byen. Depi yon nèg ap peche pwason lakay, ou pa monte tab. Ou monte tab? Sitou, Pyè t ap peche toutouni kon manman l fè l. Kon yanm wi, kon boutèy, Pyè ap peche pwason. Mezanmi, epi wou t ap chwazi moun. Se yon nèg toutouni ou t ap chwazi. Se yon nèg ki tankou boutèy, tankou yanm, se li ou t ap chwazi. Epi Seyè a wè nonm nan toutouni. Seyè a wè Pyè toutouni. Epi li di, sa li di Pyè? Sa li di Pyè? Pyè, Men sa Seyè a fè de mwen. Je ferai de vous. Seyè pran nonm ki t ap peche pwason, epi toutouni ankò. Seyè pran nonm sa. Li mete le jour de la Pentecôte. Sa k te pase le jour de la Pentecôte, legliz? Sa k te pase? Pyè pote yon mesaj. 3000 âmes vin à la repentance. Se jou menm legliz te fonde avèk yon ansyen pechè de pwason, yon nonm ki t ap peche pwason toutouni. Legliz sa jodi a n ap fete la. Ou wè kouman nou bèl? Ou wè kouman nou bèl medam anlè a? Kiyès te kanpe la pou fondasyon legliz la? Yon vye nèg san rad. Ou wè nou kouman nou gen bèl rad? Men sa Senyè a fè wi. Senyè a pran vye nèg san rad pou kapab fè moun vin gen rad. Leve men w di beni swa Letènèl. Bondye pa tankou lòt yo. Si Bondye te tankou lòt yo, se pa mwen ki t ap kanpe la. Se pa ou ki t ap chita la. Men erezman Bondye pa chwazi nou pou sa nou ye, pou sa nou konnen, men l chwazi nou pou sa l pral fè avèk nou. Pa bwè dlo manyòk tande nan nas ou. Ou tande sa m di w? Pa bwè dlo manyòk nan nas ou. Pa tiye tèt ou nan nas ou. Pa lage tèt ou anba machin nan nas ou. Lè w wè bagay la pa mache. Paske ou pa janm konnen tande. Ou pa janm konnen kote dlo pase li pa antre nan bwa joumou. Bondye konn bay sipriz. Bondye konn bay sipriz. Sa k ta di se Obama ki ta prezidan Lèzetazini. Pas mwen premye pou sèvis la. Men sa k ta di se Obama. Se Obama ki ta prezidan Lèzetazini. Ou te konn istwa lè nwa Ozetazini? Ou konn istwa yo? Lè w nwa Ozetazini, lontan, ou pa gen valè non. Si w chita nan yon machin, depi blan antre, sa pou fè? Se pou w kanpe wi. Ay desann, desann wi. Si gen plas, w ap rete kanpe jiskaske tout blan fin chita. Nou te konn istwa a? Ou te la pou sekle jaden blan pou tout lavi w wi. Ou te konn istwa a? Nwa se dèyè nèt pou al chita, ou pa ka chita devan non. Kounye a kiyès ki prezidan Dèzetazini? Bondye konn bay sipriz. Bondye pa chwazi w pou sa w ye, men chwazi w pou sa l pral fè avèk ou. Bondye beni legliz la. Amen frè e sè. Sa se twò kèt, hein? Sa se twò kèt la. Mwen vle di w ke Senyè a gen yon mo pou ou, e pa vre? De sa w ap travèse, de sa ou tande, de sa w ap soufri. Bondye pa tankou lòt yo. Li renmen wè, li renmen fè moun sezi. Pou montre w sa ou te panse a, sa ou pa t panse a, se sa k ap fèt. Bondye pa chwazi w pou kote w soti a non frè m. Se pa sa? Kote w soti a li lwen wi. Lwen wi, lwen, lwen, lwen.